Depi maten m kanpe la, nan yon timoun m wè pase la menm non. Si m ta wè yon ti babi pase la, m ta pale, pa gen youn menm. Yo, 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 Gouvens. Oh, oh, sa k gen la? Ki bò w pral bay la? Anba lavil m pral la. Oh, sa w pral fè la menm? Ah, m pral vann tele, sa menm. Jan pa sa pa bon, frè. W ap fè jòj. Yo ka fè w marinad anba. Etan done m pa gen tele menm, yon vye radyo m te gen lakay la, li gate. Lè yo bay kouran m pa menm gen anyen pou m distrè m. Men, sa w di, m ap brase w kòm ou enterese. Wi men, m te ka gad ti match mwen men. Brase mwen non non. Konbyen kòb w ap? M ap ba w 250 goud. Oh! Ah monchè, w ap blow men. On bagay ansyen monchè, gwo bouda sa. Ansyen, bèl bagay wi men. E gran lwil frè. A bagay depi sou Desalin monchè. Ah monchè, pa konn sa monchè. Konbyen w ap brase mwen la monchè? 250 goud. M p ap ba w manti, 1000 goud baz. 1000. 250 goud monchè. Ah, e pa Oh, w pa enterese. Tele nèf wi, m fèk dekache l nan bwat. M wè nèf baz, men yon gwo bouda konsa. Kòm e patnè m ou ye, m ap ba l pou 500 goud. Yo, m ap pran l, ou wè m ap pran l e paske m pa gen. Bon, ki pwoblèm li gen? Èske pa gen pwoblèm? Li pa gen pwoblèm. Bon m di w m fèk dekache l. Sèl pwoblèm m konnen l gen, pawè a l pa ka ouvè. Bon, ebyen depoze l non men pou n ka fè pri. Li lou wi men. Yo, m pa vle l sal non men. Li pa sal monchè, li pa sal monchè. Jan m di w la, li pa ka limen epi li gen pwoblèm pawè. Epi tou, rat manje tout fil yo anndan li. Ou wè, m gen enpresyon si w ploge l nan kouran, tout moun lakay ou ap pran nan kouran paske l ap fè dife. Epi kounye a m pral peye 500 goud mwen pou kaka sa? Ou ka oblije peye l, e pa m mèt tande, m ale. Oh no! Sa misye fè la? Nan bil ou, m al atele m lakay mwen.